M pa t kab fè bak. Mwen te eksplike senatè Hervé Fourcand e jodi a m ap eksplike nou. Mwen se yon senatè yon peyi. Yon pèp vote m. Yon pèp ban m yon travay pou m al fè. Kòman pou di m ke blan an deside avèk yon seri de nèg Pòtoprens ke m pa kab senatè, m pa ka rantre nan palman e si m rantre, y ap rantre anndan palman an, y ap fizye, y ap tire. Sa yo te planifye se pou te gen echanj de tir pou moun te tonbe. Lè chèf polis la e moun li voye kote m nan fin ban m mesaj la, aprè m fin tande senatè Hervé Fourcand, mwen deside ke p ap gen okenn konfwontasyon. M p ap kite sa rive, men tou m p ap kouri, m p ap kouri pou responsabilite m, m p ap kouri paske pèp mwen mandate m. E si tout tan m ap di pèp la fò l gen kouraj pou l avanse menm lè bagay yo difisil, mwen menm se pou m te bay egzanp nan ak tèt mwen. Se konsa, m pran tout mezi pou sekirite m yo, ajan k t avè m yo, ke m konnen k tèt cho yo, pou m fè pou yo pa la. Se konsa w ap wè ke m voye Soboskè Sanon ki te avè m. M di l al achte yon telefòn pou mwen, m voye l achte yon telefòn yon kote m konnen l p ap jwenn. Yon telefòn m konnen l p ap jwenn. E m pa te bezwen piske m te gen nenpòt 3 lòt telefòn. Mwen rele Louis Jean Etienne ki te avè m, mwen di l al chèche yon papye pou mwen. M voye l chèche yon papye yon kote m konnen l pa t ap janm jwenn papye a a tan. E lè m asire m ke p ap gen okenn konfwontasyon, p ap gen okenn nan nèg mwen yo ki la ak zam, e m te mande tout moun kite zam, kite nèg ki te ame yo, m kite 3 ladan yo, m di yo ret la a, al bay sekirite nan yon kay kote pitit mwen te ye. Donk mwen poukont mwen, mwen pa t vrèman ak nèg ki ame, paske m te konn nan kisa m prale, e m pa t ap fè bak pou anyen, paske m gen yon responsablite yon pèp met sou do m, e m t ap respekte l jiskobou. Lè senatè Grandans lan rele m, li envite m avèk direktè radyo Gary Pierre Paul Charles, m te deja konnen se nan yon anbiskad m ap rantre. Yo panse m pa konnen, men m konnen. E si n ap gade, w ap wè ke Gary Pierre Paul Charles jwe im nasyonal la 2 fwa. L ap fè lè, l ap fè tan pou polisye yo gentan rive, pou tout. Tande wi, mwen se pa mwen ki di l non. Guy Philippe di w ke Garry Pierre Paul Charles te okouran de arestasyon l. Ann tande peyi a. Ann reprann li. Paske m gen yon responsablite yon pèp met sou do m e m t ap respekte l jiskobou. Lè senatè Grandans lan rele m, li envite m avèk direktè radyo Garry Pierre Paul Charles, m te deja konnen se nan yon anbiskad m ap rantre. Yo panse m pa konnen, men m konnen. E si n ap gade, w ap wè ke Garry Pierre Paul Charles jwe im nasyonal la 2 fwa. L ap fè lè, l ap fè tan pou polisye yo gentan rive, pou tout sa, pou konplotè yo gentan rive pou fè sa yo gen pou fè. M rete kalm, m pale. W ap wè ke 30 minit aprè emisyon an, m di Garry fò m ale. Li di m non, poko ale, poko ale. Mwen konnen sa l ap fè a. M gade l, m konnen l konnen m konnen. Paske jan m gade l la e jan m pale avè l la, mwen ba l tout mesaj ke m te vle bay. E w ap wè lè m sòti, pou m evite ke okenn moun pa blese, se mwen pèsonèlman, se pa polisye ki vin arete m, se mwen pèsonèlman ki mache sou kòmandan polis la e m di l, kòmandan sa k pase, kòman bagay yo ye? E m ap di w tou, menm polisye yo te voye fè sa l fè a pa t sou fè l. Polisye sa m kab di, petèt li sove lavi m. Paske li pran m, li rale m, li mete m dèyè yon machin e se menm moman m tande bal ap tire. Tout kote. Yo arete m. Yo avili non m. Yo di senatè Guy Philippe se pou dwòg y arete l. Anbasadè ameriken an, Peter Mullin, ekri yon lèt bay minis jistis ayisyèn nan ki di ke jistis amerikèn ap chèche Guy Philippe depi 2005 pou trafik dwòg. Lè m rive Etazini, mwen di oke, nou pral nan jijman. Paske m konnen m pa nan trafik dwòg. Mwen di nou pral nan jijman. Lè nèg yo wè ke nou pral nan jijman vre, lè nèg yo wè yo pa gen anyen, paske Etazini lè w pral nan jijman, fòk nèg yo di w kisa yo repwoche w, ki prèv yo gen kont ou. Nèg yo parèt avèk yon fèy, yo di ke wi, le 13 ak le 17 janvye 2000, gen 2 bato ki kite Okap Ayisyen ak 80 kilo kokayin, epi kapitèn yo di se kòmandan Guy Philippe yo te peye nan biwo l Okap ki. ki pou te pèmèt yo kite pò Okap la 10 ak 12 janvye 2000. Nou pral nan jijman, se sa yo vini, se prèv sa yo gen kont mwen, se sou sa yo baze pou yo di Guy Philippe te nan trafik dwòg. Lè m rele avoka m, nou pale, m di oke. M rale paspò m, ansyen paspò m, mwen di l, kòm nèg la di li te peye m le 10 janvye, anvan l deplase ak le 12 janvye, depi 3 janvye 2000 mwen Etazini, paske pitit fi m t ap fèt le 15 janvye, epi a oken moman m pa t janm kòmandan polis Okap. Okap pa t janm sou kontwòl mwen, se pa mwen ki te kòmandan Okap, m te yon direktè depatmantal chaje depatman Nò pou polis administrativ. Donk m pa t kòmandan Okap, Okap te kòmandan. 1. Dezyèmman, kòman w ap kab fè Etazini an menm tan pou m Ayiti? E twazyèmman, yo transfere m al kòm kòmandan Okap an fevriye 2000. M pa t janm kòmandan Okap an janvye 2000. Mwen pa t Okap an janvye 2000. Donk, lè yo wè yo mele, 2 jou aprè, ou konnen se yon konplo, avoka nan konplo kont mwen, pwòp avoka m, tout moun, 2 jou aprè, yo vini ak yon papye Sogebank. Yo di oke, nou pa gen dosye dwòg sou ou. Sa m ap di w la, ou ka verifye l, li sou tout bagay, sit ofisyèl yo k rele PCA a. Yo di non, se pa pou dwòg. Pwoblèm nou gen avè w se pou money laundry. Se lajan w ap lave. Nou gen prèv ke w lave 3 milyon edmi. Lè m mande ki prèv yo genyen, yo vin ak yon chèk de 112 mil dola ameriken kòm yon prèv ke m gen 3 milyon edmi. 112 mil dola, yo di 3 milyon edmi. Epi yo di m, lè m mande kote yo jwenn bagay sa yo, se Sogebank Haiti ki di ke m fè tout pil pakèt depo ant ane 2001 ak ane 2003. E poutan, 2001 ak 2003, kòmanse a desanm 99, rive jiska 2003, de 2001 a 2003, ke yo di ansanm depo yo, gwo depo yo fèt, tout moun konnen m pa t ann Ayiti, e pa gen okenn jan m te kab fè depo nan Sogebank ant 2001 a 2003. Paske m te ann egzil. Yo bliye ke se an fevriye 2004 ke m rantre. M ap remèsye Sena de la Repiblik ki te pran yon gwo kokennchenn rezolisyon tou, fò m remèsye senatè yo, ki pou te denonse ilegalite zak ki fèt la. Chanm dè Depite te pran yon bèl rezolisyon le 13 janvye e malerezman, gen depite ki kenbe l malgre ke yo pran rezolisyon an, e rezolisyon an li menm li pa t janm kab akonpanye rezolisyon senatè yo. E m ta renmen konnen kòman e ki depite e poukisa depite sa yo kenbe rezolisyon sa a. De tout fason, pa gen jan m t ap sòti nan konplo sa a, paske konplo a, jan senatè a te di m nan, se yon konplo jeneral. Malgre ke m te anvi al nan jijman Ozetazini, pa t gen jan m te kab genyen. Paske yo pa bezwen gen prèv Ozetazini ke w fè yon bagay ou pa fè l pou yo kondane w. Il suffit ke yo pran 2 moun ki nan prizon, ki vin di wi, yo te ba w yon kòb, yo te mete yon kòb sou kont ou, kòb sa se nan trafik li soti, oubyen nan yon bagay ilegal, w ap pèdi nan prizon. Donk avoka yo, sou gwo presyon, deside siyen ak gouvènman an e yo di m siyen aprè m a fè apèl. Mwen gen 1 an pou m fè apèl. M di yo bon dakò nou mèt siyen, y ap ban m 9 an, m ap fè 7 an e m ap fè apèl. Tout moun gen dwa a apèl. Sèl Guy Philippe. Kan anvan 1 an an rive m fè apèl. Yo transfere m ankò e pou m al devan jij la. Jij la deside ke m pa gen dwa fè apèl. M al devan lakou dapèl li menm pou m di m pa konprann. Lakou dapèl pran desizyon l, li di ou pa gen dwa fè apèl. Donk tout kote m fè, moun yo di Guy Philippe pa gen dwa fè apèl. Donk mwen menm kote m ye la, m konsidere m kòm yon prizonye politik Etazini Damerik k ap pale de demokrasi tout tan. Yo kenbe m la a san ke yo pa gen anyen kont mwen. Yo kenbe m la a ilegalman e yo kenbe yon senatè san respè pou konstitisyon peyi Dayiti, san respè pou dwa entènasyonal, san respè pou konvansyon Jenèv, san respè pou tout lòt sa k genyen nan kad sa yo. E sa k pi rèd, Lè senatè yo voye papye a epi nou montre jij la, nou di l, donk èske w wè kòm prèv ke sa k fèt la ilegal? Yo gen le toupè, figi yo di, yo deklare ke se pa t ekstradisyon, se kidnape yo kidnape m ann Ayiti. Bon, non, yo kidnape m, se sa yo di. Lè m rive pou m montre, epi n ap montre ke tout bagay ki pase ann Ayiti, se pa vre, se pa kidnaping, men sa Camille Edouard di, men yo di non, se nan èpòt Miami, yon ajan k rele Amos Rojas arete m. Donk mwen menm, nou tande tout sa k te pase devan Scoop FM nan, ofisyèlman Ozetazini, yo menm, se Miami y arete m, e se sa k fè m nan prizon. Men pawòl la, sa vle di ke yo fè w konprann ke se Ozetazini yo ta va arete Guy Philippe. E n ap vini avèk plis bagay pou ou toujou, paske kisa k pase? Bon, bagay yo la, yo la, nou menm, n ap fè efò pou ke nou pèmèt ou jwenn tout enfòmasyon pou nou pèmèt ou konprann, men sa Guy Philippe di ki atire atansyon mwen, ke anpil moun tande tou, se ke Garry Pierre Paul Charles te okouran de pakèt bagay. Se grav wi. Garry Pierre Paul Charles. De prizon etan, misye louvri dòt li byen long sou.